Hello la famille, kòman nou ye? Sa fè lontan ke nou pa wè m sou chanèl sa. Donk mwen retounen avèk yon lòt videyo kote ke mwen vin reponn avèk kèk kesyon epi eksplike moun yo kòman ke yo kapab antre Brezil nan fen ane sa avèk ane k ap vini an ki se 2020. Nou nan desanm aktyèlman la. Donk videyo sa, mwen fè l espesyalman pou moun k ap poze m kesyon yo, moun k ap di m kòman ke yo kapab fè pou yo vin Brezil e mande m kèk bagay konsènan Brezil. Olye ke mwen te chwazi reponn chak grenn moun nan yon espas, mwen te prefere kreye yon entèval pou tout moun kapab jwenn yon videyo e satisfè de repons ke m ap ba yo an. Se sa k fè mwen fè videyo sa jodi a. Donk, pou moun k ap mande m kòman ke yo kapab antre Brezil, fòk mwen fè nou konnen ke Brezil kounye a vin on ti jan difisil pou bay viza avèk moun k ap viv Ayiti pou moun yo antre. Donk, nou konnen gen afè de randevou, moun ki an afè avèk ka pran anpil pwoblèm, jis mwen vin eksplisite nou, eksplike nou kèk bagay kòman ke nou kapab fè pou nou rezoud ti pwoblèm sa yo. Pou kesyon kote ke moun ap di m kòman ke yo ka fè pou yo antre Brezil, fòk mwen fè nou konnen ke mwen menm lè m t ap vin Brezil, mwen pa t vin Brezil sou viza. Mwen te pran anpil difikilte nan wout avan ke m te rive Brezil, m te menm fè 5 jou prizon. M panse fè yon videyo sou sa pou m eksplike kòman pwosesis lan te ye e kijan m te pran prizon, men se pa Brezil mwen te pran prizon an, m te pran prizon an an Giyàn fransèz, paske m te Giyàn fransèz, m ap kite Giyàn ansanm avèk tout madanm mwen pou mwen te vini isit Brezil. Mwen fè 5 jou prizon e sou senkyèm jou an mwen sòti, mwen kontinye wout la jiskaske m rive Brezil. Nan ka lòt moun ki Ayiti ki bezwen konn kòman pou yo vin Brezil, ou ka ale antre chache jwenn yon viza. Sa pral depan de kòman ou vle vin Brezil. Si w bezwen vini, ou bezwen yon viza pou vin vizite, avèk ou bezwen yon viza pou vin travay o Brezil. Viza pou ou just vin vizite, m kwè, m pa raple m adrès la, men Petyonvil, m ap chache adrès la pou m mete l nan espas kòmantè an pou nou. Ou ka ale paj pou al pran yon viza pou vizite, sa se pou Petyonvil a Pòtoprens, kote ke w ap antre Brezil senp avèk yon viza vizit, men ou p ap ka vin rete ladan l pou vin travay. M vle nou klè de sa. E lòt mwayen ankò ki genyen pou yon moun vin Brezil. Lè w bezwen vin Brezil pou vin travay, ou prale anbasad Brezil lan pou w al chache jwenn yon randevou pou kapab viza, pou kapab pran viza. Men gen moun ki chache raketè pou pran randevou an pou yo, gen moun ki annafè avèk raketè pou raketè fè yo jwenn yon viza. Fòk nou fè nou konnen ke ann Ayiti fò nou aprann ouvri zye nou. Se pa tout bagay raketè, raketè, raketè. Malgre Ayiti tout bagay k ap fèt, ou oblije pase pa raketè. Men sepandan, gen mwayen ki senp ke ou kapab antre Brezil, chache pran yon randevou nan sit anbasad lan ki pi senp, pa chans ke yo ka reponn ou si w al chache pran yon randevou pou antre nan peyi an, pou pran yon randevou pou kapab jwenn yon, benefisye yon viza, paske viza se yon koutwazi li ye, viza pa vann, menm lè yo fè w ba yon ti kòb pou viza, men e pa vann yo vann ou viza, viza se yon mwayen de koutwazi, yo fè w ba yon viza, swa pou vin travay oubyen pou vin vizite. M espere ke nou klè sou sa, menm lè ke nou konnen ke mwayen viza vin difisil anpil, paske tout peyi ap yon ti jan fèmen pòt yo pou Ayiti. Se sèl peyi nan moman ke Ayisyen antre anpil ladan l. Men, sepandan, gen kèk moun k ap poze m kesyon ki di m gen yon rimè k ap kouri, di ke Brezil pa bay moun rezidans ankò. Pou m reponn avèk kesyon sa a, m ap reponn avèk kesyon sa a nan menm videyo a. Bon, m pase avèk kesyon an. Pou moun k ap poze m kesyon sa yo, Brezil, nou konnen ke gen anpil moun k ap antre Brezil aktyèlman ki pase pa Guyana. Se lòt mwayen, twazyèm mwayen ke yon moun kapab antre o Brezil. Pou moun k ap pase pa Guyana yo, se li pi senp e li pi fasil tou. Men gen moun k ap di ke moun sa yo p ap kapab benefisye rezidans, moun sa yo p ap kapab jwenn rezidans. E pou sa, se yon mwayen ke ou kapab antre isit Brezil. Mwayen sa pi senp, men li mande kòb tou. M pa ka di w konbyen kòb sa koute, paske mwen lè m t ap vin Brezil, mwen pa t pase pa Guyana, mwen te pase pa Guyane française. Mwen pa t pase pa raketè, se mwen ki òganize pwòp vwayaj pa m. M chache kèk enfòmasyon epi mwen te vini ansanm avèk tout madanm mwen, malgre nou te jwenn kèk difikilte nan wout lan sou Giyàn, sou fwontyè Giyàn avèk Brezil, nou te pran kèk difikilte. Men pou moun ki bezwen pase pa Giyàn fransèz pou yo, Giyàn, kounye a la, Giyàn anglèz lan, lè w pase pa la ki se Guyana, nou konnen sou non sa yo de nos jours, e ki pi senp, ou pa bezwen viza, pandan w Ayiti ou achte yon biyè, ou fè yon rezèvasyon dotèl, ou antre Guyana, de Guyana, ou pran, w ap pran machin Guyana pou mete w sou fwontyè Brezil, ou antre Brezil. Ok, se la m ap tou reponn avèk kesyon moun k ap di m ki kòman ke yo kapab antre a. M ba nou 3 mwayen ke nou kapab antre nan peyi a. Ok, Pou moun yo, m pa kapab di nou konbyen kòb, pou moun k ap mande m kòb yo, paske m pa òganize vwayaj. M pa ka di nou konbyen kòb ke yon moun ap depanse. Se moun ou pral kontakte an ki pou fè sa pou ou, k ap di w konbyen kòb l ap pran nan men w. Oubyen ou menm w ale nan yon ajans, ou mande enfòmasyon ke ou òganize vwayaj lan pou w antre. Ok, pou kesyon rezidans lan, m ap fè nou konnen ke kesyon rezidans lan se gon nouvo gouvènman Brezil, nou konnen dènyèman te gen eleksyon Brezil ki te fèt, e nan eleksyon an te gon prezidan ki eli, kote ke prezidan sa pa t twò an favè imigran. Donk se mwayen sa ke anpil moun jwenn pou yo pwofite de sa pou yo fè de kalomni e di fè de difamasyon, di de bagay ki pa reyèl. Men sepandan, nou konnen ke nan moman yo pa twò livre Ayisyen rezidans, oubyen yo bay tout zòn, gen tout zòn pa menm, gen zòn ki bay Ayisyen rezidans 2 zan, yo pa bay rezidans 10 an ankò, nenpòt moun ap jwenn rezidans 2 zan. Koz nou konnen tout mwayen, tout bagay nèt, e gouvènman k monte a ap chanje kèk bagay. Pou moun ki di ke yo pa bay Ayisyen viza nan moman an, ke yo pa bay Ayisyen rezidans, eskize, mwen ap chache kèk enfòmasyon de sa pou m pote pou nou. Sof ke mwen konnen si moun ki la a yo, yo pa ka pa jwenn rezidans. E si peyi an pa t ap ba w papye, li pa t ap kite w antre ladan l. Tankou moun ki pase pa Gana yo, si peyi an pa t ap ba w papye, depi sou fwontyè yo t ap voye w tounen. Sou fwontyè w ale, ou regle afè papye w, ou fè pwotokòl, CPF, kanè travay, yo ba ou l. Si gouvènman ki la pral chanje pwosesis yo, y ap chanje pwosesis yo yon fason pou tout moun ki la yo kapab benefisye yon bagay. Paske depi w bite nan peyi an, m panse ke yo pa ka mete w deyò e w ap kapab regle tout afè w san pwoblèm. Donk, se nan optik sa ke m te fè videyo a pou m eksplike nou bagay sa yo, pou m reponn avèk kesyon yo. Pa ezite, kontinye poze m kesyon nan kòmantè a epi di m kisa w panse de nouvo bagay ki vin genyen Brezil lan. Epi, m ap twò kontan pou m reponn avèk tout kesyon sa yo nan espas kòmantè a. Se la ke mwen mete yon fen nan videyo a, m ap di nou babay tout moun, a la pwochèn pou yon lòt pi bèl videyo. Moman sa, mwen pral travay plis pou nou, pou m kapab satisfè nou de tout bagay nèt. Kontinye poze m kesyon epi di m kisa nou bezwen nan videyo yo pou m pwodui pou nou. Tchaw tchaw, a la pwochèn, n a wè ankò nan lòt pi bèl videyo.